J'espère que vous allez bien. La belle Winou avèk nou yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Jodi an mwen pral pale nou de yon pil bagay m panse nou tout la sipoze konnen. Men avan ke mwen fè sa, m pap bliye di mèsi, mèsi, mèsi e byenveni avèk chak moun. Byenvini avèk chak moun ki sou chanèl lan. Anpil lanmou pou nou, anpil love pou nou avèk chak grenn nou menm ki kòmante, ki like, ki abòne, ki pataje. Donk, mwen renmen nou anpil. Mèsi paske n ap ankouraje m. Mèsi paske n ap sipòte m. Mèsi paske nou se bwa dèyè bannann mwen, jan yo souvan di l lan. Donk, anpil, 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 anpil love pou nou. Pa bliye ke nou se yon fanmi, misyon sou chanèl lan se pou pataje avèk zanmi w, fanmi w, envite zanmi w, fanmi w, tout ras ou vini anba chanèl La Belle Winou an. Kisa mwen pote pou nou jodi an? Jodi an mwen pote 5 règ de bienséance que toutes les femmes devraient connaître. Kisa l ye? Men èske nèg yo p ap jwenn ladan l? Èske mesye yo p ap jwenn ladan l? Nou pral gade. Nou pral gade. Nimewo 1. Lè ou soti ansanm avèk, peu importe ou t ale, ou t ale kay yon fanmi, peu importe ou t ale kay fanmi mari w, m pa konnen, peu importe ou t ale nan restoran, kèlkeswa li a, yo pa makiye sou moun, oubyen nan fèt, m pa konnen, yo pa makiye sou moun, pran miwè w ap pase poud oubyen ap pase plimo, peu importe sa l te ka ye an, sa yo pa fè l sou moun. Lè w rive kote w rive an, donk, ou ka mande kot twalèt lan ye si w bezwen revize w, si w bezwen revize makiyaj ou pou w wè kòman sa ye. Donk se pa grav, ou ka pase yon ti glòs nan bouch ou, ou ka pase yon ti fa nan bouch ou, men ki pa twò remakab ke tout moun wè w ap pase fa oubyen w ap pase glòs. Sa se premye bagay ke w pa sipoze fè. Dezyèm bagay, lè w chita sou yon kanape, pa egzanp, jan mwen chita sou kanape sa la, nou ka fè sa, ou pa sipoze chita konsa. Peu importe se pa t yon kanape, yon bagay ba, ou pa sipoze chita konsa. Ou chita ou leve pye w anlè ou kwaze l, non, paske y ap gentan wè tout tchòbòlòt ou jan w chita a. Donk, ou ka chita konsa, sa vle di ou kwaze pye w, la m kwaze pye m. M chita, m kwaze pye m. Yo rele sa croix de Cambridge. Tande? Croix de Cambridge. Nou tande? E konsa yo rele fòm chita sa. Oubyen, ou ka pa kwaze pye w, ou chita, ou fèmen pye w, epi w desann li, ou desann li konsa. Yo rele sa inclinaison de la duchesse. Inclinaison de la duchesse. Lè w kwaze pye w, yo rele l croix de Cambridge. Lè w fèmen pye w, ou desann li, yo rele sa inclinaison de la duchesse. Sa se nimewo 2. Nimewo 3. Èske mesye pa pral jwenn nan nimewo 3? Nimewo 3, ni pou fi, ni pou gason. Lè ou soti avèk yon moun, ou yon kote ansanm avèk yon moun, li pa rekòmande pou w ap chat pandan w ap pale ansanm avèk moun nan oubyen pandan ke moun nan kòmsi li fè yon soti ansanm avè w, nou nan yon pak oubyen nou nan yon restoran, peu importe sa l te ka ye an. Donk pou w ap chat, w ap pale ansanm avèk yon lòt moun, ou nan telefòn, blablabla. Non, li pa rekòmande. Sa ka rive w gen yon apèl, sa ka rive w gen yon ijans, ou sipoze voye yon mesaj. Ou jis di l ke, ya, ou ka ban m yon minit, ou fè sa w gen pou fè an, epi ou met telefòn nan la, paske moun nan tou li bezwen tan, li bezwen atansyon. W ap gen kont tan w ansanm avèk moun ke w ap pale a. Aprè lè w fin pale avè l, ou ka al pale a moun nan. Donk, li bon, li saj, li plis saj. Bon, li pa plis saj, non. Li saj, donk sa vle di sa w te fè an pa t saj. Donk, pou w fè prèv de edikasyon granmoun nan te ba ou an, ke w ap pale ansanm avèk yon moun, ou soti avèk yon moun, ou met telefòn nan de kote epi w bay moun nan atansyon. Sa se nimewo 3, sa pa pou fanm yo sèlman. M kwè gason yo jwenn tou nan sa. Nimewo 4, lè w soti, swa w al dine, ou soti w al manje ansanm avèk zanmi. Li pa rekòmande si yo pote pla pou sèvi tout moun, pou w ap janbe moun, lonje men w pou w ap pran bagay. W ap pran sòs, w ap pran salad, w ap pran, non. Se swa w mande moun ki bò kote w la mete pou ou, oubyen ou di l pase w tèl bòl pou fè sa w ap fè a. Epi w tou di l, m ka tou sèvi w tou, m ka tou mete pou w tou. Epi ou pa sipoze kite yo ap remake oubyen ap veye oubyen yo wè ke ou pa gen, ou pa ka chwazi paske w ap chache sa ki pi gwo a. Hey! Sa pa fèt ditou. Sa pa fèt. Se sa ki vin jwenn ou an just pran l. Kit li te pi piti, ou pran l. Ou konprann? Amwens ke w t ap manje an fanmi, manman w gentan konnen w gen defo, papa w konnen w gen defo, donk yo p ap wè sa anyen. Men fò w bat pou w pa abitye, twò abitye avèk sa, lè w al yon lòt kote pou konnen se menm lakay ou an ke w ye. Èske w konprann sa? Hein? Èske w konprann? Donk, nimewo 5, ki se, èske mesye yo p ap jwenn nan sa tou? Of course mesye yo ap jwenn nan sa. Wi, claro, claro, nèg, mesye yo ap jwenn nan sa. Nimewo 5 la ki se, lè w soti nan yon reyinyon, ou nan yon reyinyon, Nenpòt reyinyon ke l te ka ye an, ou gen yon ijans, ou pa kanpe nan mitan reyinyon moun yo pou di, ya, m te la ansanm avèk nou la, m gen yon ijans, m oblije ale wi. M oblije ale, m p ap ka rete ansanm avèk nou paske m gen yon bagay pou ye. Non, ou pa fè sa. Ou ale nan zòrèy swa moun ki responsab reyinyon an oubyen yon moun ke ou konnen ki ka fè mesaj la pase pou ou, di, ya, m gen yon ijans. Ou ale nan zòrèy moun nan, ou di, m gen yon ijans, m p ap ka rete, m prale. Donk, wa di moun yo aprè pou mwen si yo remake absans mwen, se ke mwen gen yon bagay pou m al regle, m pa t ka rete fin tann reyinyon lage. Men lè w kanpe an prezans tout moun, m te avèk nou la men m p ap ka rete paske mwen gen yon ijans, lè sa, ou depwograme tout moun ki nan reyinyon an. Tout moun nèt dekonsantre, tout anvi ale ansanm avè w. Se kòmsi w tou kraze reyinyon moun yo. Donk, se 5 bagay sa yo ke m te pote pou nou. Donk, mwen pa vin la sèlman pou m vin pale de lanmou. Anba chanèl sa ou gen pou aprann yon pakèt bagay, kidonk, ou gen enterè pou w gade ti videyo sa, lè w fin gade l, ba l yon like, lè w fin ba l yon like, kite yon kòmantè, lè w fin kite yon kòmantè, ou pataje l, pataje l avèk tout zanmi w, tout fanmi w. Donk, pou montre m ke ya, w ap fè yon bon travay, jis kenbe la, m ap ret tann ou pou plis videyo, men kisa w dwe travay plis ansanm avè. E konsa pou nou kapab grandi chanèl la. Donk pa bliye, chak fwa ou mennen yon moun anba chanèl la, ou ankouraje m. A chak fwa ou like yon videyo, a chak fwa ou fè yon kòmantè, ou ankouraje m ale pi lwen. Donk aprann sipòte tout moun, pa sèlman mwen menm, tout moun ou wè k ap fè yon bagay pozitif nan kominote ayisyèn nan. Mwen jis di sa paske se la ke mwen ap evolye oubyen m ye. Donk, m di deja, mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki pral gade ti videyo sa e pataje l e abòne e like e kite yon kòmantè pou mwen. Donk, mèsi, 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 mèsi. E fòk mwen ale timoun, m pa ka fè tout tan ansanm avèk nou, kòm nou remake l deja, se te la bèl Queen nou ki te avèk ou nan ti videyo sa, nan ti tèt videyo sa. Donk, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil timoun. Pou nou ban m love la back, pou nou montre m ke nou renmen m plis ke sa, plis toujou. Donk, ou konnen kisa ou gen pou fè, se pataje ti videyo. Pataje, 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 pataje. Love you, men nou, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Je vous adore.